Jounen la, m oblije travay la tou. Wi, wi, wi. L al fè ti pale avèk, dyaloge avèk, m pa lage travay la ba li konsa. Non. Sa menm pou. Sa tèlman gen defo. Misye pa janm mete ase nan kòd la, sa fè kòd la. Kòd la di, wi. M ba misye lwil pou l mete, li pa retire sou goch, pou misye fè bagay sa. M pa konprann misye non. Kòd la di anpil ke, fò nou ranje kòd la wi. Non, men m ba misye lwil pou l mete nan pòt la. M ba misye lwil. Mwen pa pale konsa, cheri. Nou rive, nou rive nan wè ti mèt. Lè w ba yo fè travay la, yo plis kwè nan kòb, yo pa kwè nan travay la. Cheri, ou wè sa m t ap di w la? Pase je w. Pase je w. Men travay yon travay, men kòb mwen yo kote m ap gate yo. Obè! Patwon? Sa k pase w la, Robè? Ou konnen patwon, fatige m fatige. Fatige w fatige. Gade. Men. Men. E mwen menm, kote pou m pase pou m rantre lakay mwen? Ou konnen patwon, solèy la cho, m fon ti poze patwon. E pa yon bèt mwen ye patwon, fò m ka poze tou. Gade ki lè l ye. M pa gen pwoblèm ansanm avè w, se dwa pou poze. Men l pral fè 3 zè, men w kouche w ap dòmi. E pa vre? E kòb yo m ap peye w la, poukisa m peye w? Pa fatige patwon, ou konnen fò m pwòpte pisin nan patwon, fò m bale patwon, ou konnen m E pa nan pisin m jwenn ou la, se e pa nan pwòpte, men bokit fatra, men sandal, men vye papye gaye. M pa konprann, m pa konprann. Ban m di w cheri, ba l yon ti tan. E li k nan lakou a vre, li ap pwòpte, l ap vire, l ap tounen, li genlè fatige cheri, ou pa ka pale konsa avè li. Cheri, e kòb yo m ap depanse a? Menm ke kòb w ap depanse a cheri, menm ke kòb la, hein, fò ou ka fè zèv, li gen dwa fatige, e li k ap travay vre, li gen dwa fatige. M konprann sa w di a, men kòb la m peye la se mizè m pase pou m fè kòb la. Ban m di w cheri, ou wè lavi a, lavi pa mande pou jan w ap aji konsa yon moun. Ou ka wè l ap travay avè w la, se sitiyasyon lavi k fè l ap travay avè w. Ou menm tou, ou pa t fèt tou rich. Èske n te fèt tou gen mwayen? Kounye a pou n kite pou n kite l ap travay nan lakou, apre sa pou nou gen kay lòt kote, nou pa t fèt tou gen mwayen. Fò w ka konprann li, li gen dwa fatige. M konprann sa w di a, men fò. Bese ton vwa w lè w ap pale cheri. Ou pale twò fò avè moun nan, pa bezwen vwazinay byen tande si w ap pale fò avè l konsa. E li k ap travay la vre, gen dwa fatige. Non, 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 m pa renmen l konsa. Ou wè, si se pa madanm lan k pale pou ou, madanm lan di m yon pawòl la, m santi kè m blese m. M t ap tou kanpe w nan zafè la. Patwon, silvouplè, ban m yon ti chans, patwon. Ou konnen, patwon, m fatige, patwon. M t ap tou kanpe w paske m konnen m peye w pou w travay, m pa peye w pou w dòmi. Patwon, m konn bagay yo tou, patwon. Patwon, se yon moun mwen ye tou. Kò a fè m mal tou. Fò m ka poze, patwon. Se depi maten m leve m ap pwòpte pisin, m ap bay lakou a tou. Kounye a, solèy la cho, fò m ka poze. Pita mwen kòmanse ankò, m konprann bagay la tou, patwon. M pa t konn si w t ap vini. Si m konn si w t ap vini, m t ap gentan pwòpte pou m kite a pou w, patwon. Eskize m, m p ap fè sa ankò. Waw. Apre sa tou banm di cheri. Ou wè lavi, m pa renmen lè w ap fè moun nan soufri. Ou wè lè w ba moun nan endinyasyon, sa ka rive ou menm jodi a ou genyen an, demen si ou tounen pi mal ke moun nan. Lavi pa mande w pou w ap bay fè moun pase mizè. Kite moun nan, moun nan nan lakou a, pou nou fè nou pa jwenn li deyò, nou jwenn li nan lakou a, malerezman nou kwè, m wè ti lakou a byen bèl. E sèl sandal yo k atè a, bokit la k atè a, ki li pa t gentan ranmase, ou pa gen dwa pale konsa pou gentan di ou t ap revoke l. Non cheri. Ou t ap revoke l, mwen menm m t ap kenbe l travay paske mwen menm li la nan lakou a, li pa vòlò afè m, li pa manyen vye grenn mango m, li pa manyen anyen m. Lè l kenbe yo la, li rele nou vin pran l. Jan w pale a m pa renmen l cheri. Non. Men bon kanpe patwon, pa antre patwon, eskize m, m pap fè sa ankò, a pap rive ankò. M espere yon lòt fwa m pap fè sa ankò pou yon bagay la pou fache, m eskize patwon. Ou konnen e pa fòt mwen, kò a k fatige, m oblije pran ti poze. M mèt vin chita wi. Chita pou m pale. E monchè Robè wa eskize m. Paske w konnen san fè w fè sa ke w pa t dwe fè, m te pale ansanm avè w di, paske m konnen ou menm se yon moun ou ye tou, mwen menm se yon moun m ye. Wa eskize m paske kote madanm mwen an pale ansanm avè m la, m santi kè m blese. M pa t dwe pale ansanm, m pa t dwe pale di ansanm avè w. Jan m pale di a, paske pa gen moun ki fèt avèk gen. Mwen menm, si jodi a m gen kòb, m pase mizè. Se mizè m pase tou. Demen si Dye vle, ou ka genyen, w a eskize m pou pale m te pale di ansanm avè w. E sa p ap rive ankò. M p ap pale di ansanm avè w. Wi, m konprann patwon, m konprann jodi a, ou konnen tou. Bon, bò pale, ou gen rezon tou, men ren kou pale di, konnen ou k mèt tout la tou, men si m te konnen si m te konn w t ap vini, m t ap gentan pwòpte figi a kite pou w konnen. Fatige, ou konnen, pou ba bèt yo manje, pou pwòpte pisin, pou lè bagay sa tou, patwon. M fatige, men pa gen pwoblèm. Kòm e chèf ou ye deja, menm kou pale di avè m deja, bon. Dakò, pa gen pwoblèm. Non, pa gen afè chèf. E sou latè a pa gen chèf. Chèf ki genyen se sèl nèg anlè a. Li anlè, li atè. Se li k ap veye nou. Nou len dwe respekte lòt. W a eskize m. Pou pale m te pale di ansanm avè w, m p ap pale di ansanm avè w ankò. Paske madanm mwen gentan di m pawòl ki blese kè m la, e sa l di a se reyèl. Ok, patwon. Ok, w a eskize m. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, pou kontinye fè travay ou, jan w te konn fè travay ou. Bon, ou pa esklav. Ok. E lè w ap travay, se dwa pou w poze, m pa gen pwoblèm avè w. Ok? Ok, dakò. Pa gen pwoblèm, patwon. Enben, ok. Kounye a m pral, ou pral moutre m ki jan w fonksyone ansanm avè pisin nan, paske m te voye pwodui ba w pou te met nan pisin nan. E, cheri, an nou fon al gade pisin nan non. Ok, patwon. La piscina. Li vrèman bèl. Kenbe konsa, netwaye sa fò, fè ti travay ou apre sa. Ya. Wi, wi. Sa vrèman bèl. Paske se nan travay nou fè.